Hello, bonjou, bonswa, tout fanatik mwen yo, mwen di nou byenveni, byenveni nan chanèl YouTube mwen an. On lòt fwa ankò, mwen di nou byenveni, welcome, welcome back to my YouTube channel, Lovely Child of God. Mwen di nou mèsi anpil pou ou menm ki abòne, pou ou menm ki sipòte chanèl la. San ou menm chanèl la pa kapab grandi, e ou menm ki poko abòne, m ap mande kisa w ap tann ou poko abòne. Si se ti videyo sa k fè w tonbe sou Lovely Child of God, ebyen gade adwat w ap wè yon ti bouton klòch ki vle di ou abòne a chanèl la, lè w peze ti bouton klòch sa e konsa w va jwenn notification a chak fwa m poste yon bèl ti videyo pou ou menm. Ebyen sa fè lontan nou pa tande, sa fè lontan nou pa poste ti videyo pou ou menm, ebyen maten sa, aprè midi sa, kèlkeswa lè w ap gade ti videyo sa, mwen di w ban m sèlman 5 minit pou m kapab di sa m ap di w la, ebyen nou va gade ansanm avèk mwen, ebyen pa fin gade ti videyo sa pou pa kite yon like, pou pa kite yon ti kòmantè, pou pa bliye pataje ak yon fanmi, yon zanmi, envite yo vin nan chanèl la ki se Lovely Child of God. Ebyen san pèdi tan, kisa m pote pou nou jodi a? Sa m pote pou nou jodi a ki vle di ayayay gen Bondye, ayayayayayayay gen Bondye. Pou ou menm k gade ti videyo sa, si w se yon moun Bondye chwazi, si w se yon moun Bondye pran lwen, si w se yon moun Bondye delivre, alelouya, si w se yon moun Bondye pran lwen, menm jan ak sister nou, Lovely Child of God, di ayayay nan yon kòmantè. Pa bliye di ayayay. Maybe Bondye pa pran m nan fason li pran w lan, maybe li delivre w pa aksidan, pa maladi, kèlkeswa sa Bondye fè pou ou la, se pa se yon ti bagay piti ke li ye, ebyen pa bliye di Bondye se yon Bondye ki fidèl e sèlman Bondye te kapab retire w nan sa w ye a. Kite yon ti kòmantè ki vle di ayayay gen Bondye, ebyen se de sa ke m pral pale ki se ayayay gen Bondye. Ebyen frè m avèk sè mwen, mwen vle di w konsa, sister nou Lovely se yon moun ki krezi, ki vle fou pou Bondye, paske lè m ap gade, lè m ap panse, mwen wè bagay Bondye ap fè. Se pa lè Bondye ba w machin, se pa lè Bondye ba w yon bèl rad, li ba w yon bèl kay, ou gen yon bèl kay, w ap woule yon byè, yon bèl oto, w ap woule yon bèl oto, ou gen yon bèl kay fanmi w, pitit ou ap viv. Se pa lè sa pou w wè Bondye gran nan lavi w. Gen de fwa Bondye fè yon bagay nan lavi w, ti senp ti bagay. Maybe Bondye poko pale fè yon bagay nèf nan lavi w, men gade nan yon segond, gade Bondye ki te ka pran ti souf sa nan ou menm. Ebyen si Bondye kite w ap respire, ebyen paske Bondye nou an se yon Bondye ki ayayay. Ebyen Bondye se yon Bondye ki ayayay. Travay Bondye, mèvèy Bondye, se yon mèvèy ki ayayay gen Bondye. Pou nou menm sistèm nou an ki Ayisyen ki pale kreyòl, lè nou rele nou di ayayay gen Bondye, beni swa Letènèl, Bondye gran. Ebyen Bondye fidèl frè m ak sè m, mwen vle di w nan kèlkeswa pwoblèm w ap andire, nan kèlkeswa w ap andire a, pwoblèm sikonstans ou ye a, mwen vle di w frè m ak sè m, sèvi Bondye non, rete fidèl nan Bondye, pa dekouraje nan sa w ye a, Bondye gen pi fò di ayayay ladan l, Bondye gen pi fò di ayayay gen Bondye nan sezon pa w la, nan lè pa w la, petèt sezon pa w la se yon sezon ki cho li ye, ou pa ka respire, chalè a cho, ebyen gon lè w ap respire yon fresh air, w ap respire yon lè ke pa lè ou te konn respire deja, e nan konsa, Bondye va jwenn glwa ladan l, Bondye va jwenn ayayay ladan l, paske Bondye se yon Bondye ki fidèl e li se yon Bondye ki enkonparab. Petèt nan pwoblèm ou ye a, ou poko delivre ladan l. Mwen vle di w, li pa janm two ta pou Bondye pale. E ban m di w ankò, pitit Bondye pa konn an reta, paske Bondye di tout pitit li yo va nan tèt, yo p ap nan ke. Ebyen, si nan sa w ye a, pa janm li di twò ta. Pa janm di laj ap monte sou ou, ou poko ka delivre, kèlkeswa sa w vle a. Pa bliye, sezon lan poko rive. Tann sezon lan tande, wè w ap toumante. Wè w ap bay tèt ou pwoblèm. Non! Bondye se yon Bondye, Bondye travay nan lè l vle. Ou pa ka kòmande Bondye. L ap toujou renye sou twòn li ki apa pou li a. Nan sa w ye a, mwen vle di w, rete fidèl ladan l. Si w wè w nan pwoblèm ou ye a, se ou menm Bondye chwazi, se ou menm Bondye wè ka kapab andire pwoblèm sa. Petèt nan pwoblèm ou ye a, si se Sister Lovely, child of God, ki te ka andire l, petèt m te ka gentan fou. Men Bondye chwazi w, se paske Bondye wè w gen menm pi bon brain ou, panse w pi bon pase panse sister nou Lovely Child of God. Se sa fè kite w nan ti pwoblèm ou ye a. Ebyen si Bondye delivre w, yon bagay Bondye fè deja, di ayayay gen Bondye. Frè m, sè m, si m ta pran pale bagay Bondye fè nan lavi m, mwen ayayay p ap sifi pou m di pou Bondye. ayayay gen Bondye. Si m di ayayay gen Bondye, sa vle di mwen wè mèvèy Bondye. Ebyen si w te renmen ti videyo sa, pataje avèk yon lòt, di yon lòt, yon fanmi, yon zanmi, ki di pa dekouraje nan pwoblèm ou ye a. Yon jou, limyè w la gen pou klere, yon jou, sezon w lan gen pou rive, e konsa, ou va di ayayay gen Bondye, an verite Bondye, an verite, an verite gen Bondye, e Bondye nou an li fidèl, e li fidèl, e li fidèl, li fidèl, e li fidèl. Ebyen non konsa, si w te renmen ti videyo sa, pandan ke m di ti pawòl sa ou te apresye ou, si Bondye fè yon bagay pou ou, pa bliye kite yon ti kòmantè di ayayay, kite yon like, share videyo a, ou menm ki potko abòne, abòne, e konsa nou va grandi chanèl la ansanm, sister nou Lovely Child of God ki te pote bèl ti videyo sa pou nou ankò, ebyen ankò sister nou Lovely Child of God va wè ankò lòt ti pi bèl videyo m va pote, ebyen rete ak lapè, ke Bondye kouvri w avèk tout fanmi w, babay.